Bondye o! Kisa m pral fè ak gaz sa la, papa Bondye? Gaz sa vrèman ban m pwoblèm wi. Fòk mwen jwenn yon solisyon avè l jodi a wi. Paske mwen m santi m pa kapab ankò. Depi avanyè m a yon gaz menn, ap pase m pa jwenn yon moun menn ki ta pou pase bò kote m menn ki ta bon yon solisyon avè l. M pa janm ka jwenn yon solisyon avè l non. Gad mesye, kisa m pral fè mesye? Ou nan yon peyi mesye, ou gon gaz, ou pa ka jwenn yon moun pase bò kote w menn, ki ta pou rezoud pwoblèm nan pou ou menn. M pa santi m kapab ankò non, m pa konn sa m ap fè non. Se kisa m pral fè ak gaz sa la jodi a? Se depi maten m chita la, m pa jwenn yon moun pase bò kote m, hein, kisa m pral fè mesye? Genlè mwen pa gen chans. Dat m chita la. Yo bas pam. Oh, sa k gen la? Poze. Kòmsi m tande w ap plenyen de pwoblèm de gaz. Sa k pase menm? Wi, yon gaz mwen gen k ap ban m pwoblèm depi avanyè wi. Ou serye? Ki pwoblèm li ba ou la menm? Ou achte l twò chè? Yo pa vle ba w pri pou li? Ou gen pwoblèm paske l fè twòp tan nan men w? Tann mwen. Pou jan moun ap chache gaz nan peyi Dayiti, epi w gen pa w la se plenyen w ap plenyen pou li? Ou mèt tann mwen la, m pral ba w solisyon ak li jodi a frè. M t ap kontan anpil wi. Pa gen pwoblèm non frè. Dat m chita la, m pa jwenn yon moun pase bò kote m, poutan se moun ki vin bò kote m. M ap jere sa frè. Kèt, yo, m tèlman kontan la menn. Bon m di w pa plenyen. M kwè nan ou wi. That's it. Pa fè m wont non. Non, jamè. E pa yon pwoblèm. Ebyen ok koz. M ap tann ou la. Ya, m ap jere koz. Kèt mesye, m santi m kontan. Depi maten mesye m chita la, poutan e misye vin kote m. Wè, m mèt te mèt minwi, m pa wè misye ap chita la, m ap tann li. M gentan fè misye konfyans. M kwè nan misye mwen menm. Vwazin! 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 Oh wi, kiyès k ap frape pòt mwen? Vwazin, ou te di m m gon zen pou ou. Anvan m di w, manke di. Ou te di m w ap antre nan gaz la. Wi, m ap antre ladan l. Èske w toujou sou sa? Oh wi, mwen toujou sou sa. Okontrè, mwen tèlman mache dèyè gaz sa, anfen, menm moun ki konn vann mwen yo pa ka jwenn mwen. Mwen sot kwaze yon zanmi la, li jan l ap plenyen la, li genlè gen gaz la an bon kantite. Sa w di m la, enben oke, fon ti tann mwen, ban m rele yon lòt zanmi ki konn ak mwen. Ebyen pa gen pwoblèm non, m ap tann ou. Fon ti tann mwen. Ey, madanm! Kote w ye laba a? Mwen lakay la wi. Enben oke, fò w rive kounya lakay la, paske m tou kanpe deyò a la, paske gen yon afè ki tonbe. Ok madanm, banm vini kounya. Enben oke, m ap tann ou baz. Wi, m jwenn li. Ebyen, ann tann li non pou n ka fè yon sèl lite. Pa gen pwoblèm non. Dakò. Vwazin nan ale. Fè nou jwenn gaz la tou banm ti pati pa m nan depi kounya wi. E vre, konbyen kòb zanmi an di l ap bay grenn galon yo? Pou jan zanmi an ap pale a, li pa di m konbyen non, men l gen yon bon kantite. Enben, paske l ap bon pou nou ki fè nou ka, ou ka vin rele m mwen menm. Enben, ann al non. Enben, m ap jere w wi. Tou banm ti pati pa m lan. Enben, ok, n ap jere. Mwen m te mèt jwenn galon a 1000 dola, m ap pran l. Mwen men ti pati pa m lan pou m ban. Men mwen k ap fè nou jwenn gaz la, banm ti pati pa m lan pou m fini. Se chita lòt bò a la, tann mwen la. Kisa? Ok. Yo frè m, eskize m wi. Bonswa. Bon, bonswa. Men moun yo, pou di yo konbyen kòb w ap vann galon gaz yo. M kontan anpil wi. Ebyen men moun yo, di konbyen kòb w ap vann galon gaz yo non. Ah, ou te konnen deja menn. Ki gaz ou genyen menm? Gaz blan? Gaz dyezèl? Mwen pa gen ni gazolin, ni dizèl. Ki gaz ou genyen? Ba yo sa w genyen an. Kisa? Ki gaz ou genyen? Ebyen di ki gaz ou genyen, sa w genyen an y ap pran wi. M ap pran, sa w genyen an m ap pran, ok. Bay sa w genyen an. Se komès gaz la m bezwen fè mwen menm. Non, gaz mwen genyen an, se gaz lè ou pa manje, ki kenbe w bò vant, ki fè ou pa ka mache ase, se li mwen genyen. Ou wè m pran w la. M pran w la wi.